Salut tout moun! Byenveni sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, map swete nou tout la byenveni e yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fon travay espesyal sou chanèl la, ki kontinye abòne, like, pataje videyo yo e ki kite kòmantè pa yo. Ann ale nan videyo a. Ou ta renmen konn kòman pou moun pa ka mete w nan gwoup WhatsApp san otorizasyon w, ebyen enstale w la ou pral konn tout bagay. Si w deja renmen ide a nap mande w pou bay videyo a yon like epi tou abòne, pataje l pou plis pou n te ka konn plis enfòmasyon. Ann ale. Ou prale sou WhatsApp epi ou prale nan 3 ti pwen ki anlè a la sou kote a epi ou prale nan paramèt. Epi tou ou prale nan kont. La ou pral jwenn tout opsyon sa yo, men ou prale sou sèlman konfidansyalite senpleman. Nan konfidansyalite a, epi tou w ap fon ti desann, ou desann, ou desann, ou desann. La w ap jwenn gwoup. Kou l sou gwoup la, w ap wè l make tout le monde. Sa vle di, telefòn mwen an la, tout moun ka mete m nan gwoup. Men si m vle, e sèl moun ki nan kontak mwen ki pou mete m nan gwoup, mwen ap mete sou mes contacts. Epi tou, m ap make terminé. Men si m pa vle moun nan kontak mwen senpleman ki pou mete m, mwen vle idantifye moun ki pou mete m nan, m prale nan mes contacts sauf. Epi tou, w ap seleksyone moun nan ou vle ki pou mete w nan gwoup la. Epi tou, peze ti pwen vè sa. Men kòm mwen pa bezwen moun mete m nan gwoup, m vle tout moun mete m nan gwoup, m dekoche epi tou m tounen, mwen mete l sou tout. Mèsi. Deja, si w konprann videyo a, n ap mande w pou w like, abòne epi tou pataje videyo yo. Mèsi, se te yon reyèl plezi. Tchaw tchaw!